Tout zanmi laprès ki prezan, m ap salye tout òganizasyon ki nan mobilizasyon an, ki fè ke komite mobilizasyon sa a ki la jodi a reprezante yo pou konferans de près la. E n ap di jodi a ke n ap viv yon sitiyasyon kote ke n ap kenbe avèk popilasyon an pou nou mobilize pou rive nan respè dat konstitisyonèl fen manda Jovenel Moïse ki se 7 fevriye 2021. E nan mobilizasyon gen plizyè chapit. E pandan n ap mobilize, nou wè ke Jovenel Moïse, li, jan l te anonse, li mobilize pouvwa a pou l fè yon represyon ki se yon represyon sanglant ke lè l ale Gonayiv li voye cha ebyen al atake popilasyon Raboto. Jovenel Moïse an fevriye 2020, l al Gonayiv, lè li bay dènye manti a, li te anonse li pwal mete 42 megawat Gonayiv. An desanm, premye janvye 2021, 31 desanm 2020, premye janvye 2021, pèp Gonayiv la te gen 0 è elektrisite, sa di blakawout jeneral. E depi lè sa a, pèp la te di, ebyen, istwa manti sa a fini. E se sa fè ke Gonayiv, patikilyèman Raboto, kote manifestasyon yo soti, yo di non a rejim Jovenel Moïse la e yo di wi a dat 7 fevriye 2021. Se poutèt sa, nou wè yè a 3 zè di maten, te gen cha ki te desann Raboto, te genyen anpil moun ki gen anpil lòt inifòm sou yo ki te desann, ebyen, pou y al atake popilasyon Raboto. Lapolis sa ki te desann Raboto, se li ki t ap sekirize gang G9. Lapolis sa ki desann Raboto, se li ki fè yon seri de atak, men atak sipèfisyèl nan zòn ki gen bandi yo k ap fè kidnaping yo. Men lapolis sa a, li te desann avèk cha Raboto pou yon sèl rezon, paske Raboto di non a Jovenel Moïse. Gonayiv di non a Jovenel Moïse. Men n ap felisite popilasyon Raboto a ki te ba yon egzanp. Yo pa t menm te ka rive nan zòn Raboto a vrèman, piske tout popilasyon an te kanpe, ebyen yo te lage wòch nan wout la. Yo te kanpe, yo te di lapolis tire yo, yo te lòk wout la, e yo te di lapolis tire yo, paske yo p ap chanje, fò Jovenel Moïse ale. E se lè sa a, cha yo te oblije fè bak. Popilasyon an kanpe, e se kounye a mobilizasyon pral kòmanse Raboto, mobilizasyon pral kontinye Gonayiv. N ap senpleman di ak responsab lapolis yo nan Gonayiv, n ap senpleman di ak responsab ki nan Gonayiv yo, mwen konnen yo tout, men m ap di yo, Raboto an 93, mande sa kapitèn Kasra Senafis te, kòman l te soti nan Raboto lè ke l te rantre, èske chèf ki te voye l yo te kenbe l? Non. An 2002, moun ki te desann Raboto, èske chèf ki te voye yo, yo te kanpe dèyè yo? Non, yo te lage yo pou kont yo. E yo te retwouve devan tribinal. Jodi a, n ap di yo fè anpil atansyon. Nan lapolis la, li ekri, pa janm egzekite yon lòd manifèsteman ilegal. Li lè li tan pou polisye yo resezi yo e mete yo a popilasyon an, mache avèk popilasyon an, avèk fizi yo, mete flè nan fizi yo, mache a popilasyon an pou fè respekte dat 7 fevriye 2021. Se konsa, n ap pote e komite mobilizasyon an, sektè demokratik, tout òganizasyon ki la, AAA, pote solidarite yo a moun Raboto, a moun Gonayiv ki pral kontinye mobilizasyon an e ki pral anplifye mobilizasyon an. An janvye 2020, Jovenel Moïse, yè, nan yon pale ke l t ap fè, li di li te konstate kidnaping nan. Nou an janvye 2021, apre 1 an, sa vle di ke Jovenel Moïse, jan nou te di a, ou enkapab, ou enkonpetan, ou enpwisan, ou iresponsab. Jodi a, ou lanse mesaj pandan 10 fwa a CSPN, a chèf polis, a gouvènman an, ou di yo se pou yo rezoud kesyon kidnaping lan. Ou konnen yo pa t kapab. Yo pa fè l. E ou menm, ou kenbe kidnaping deta sa. Menm timoun ki sot lekòl, k ap mobilize, yo di se yon kidnaping deta. Donk sa vle di ke jodi a, lè 7 fevriye pral rive, gen 2 I k ap ajoute. Se ilegal, ilejitim. Donk, 7 fevriye, 7 fevriye, 7 fevriye, lè a rive. Men opozisyon ki la a, se yon opozisyon ki responsab. E se poutèt sa, anpil rankont ap fèt. N ap avanse. Gen de lè, se pa tout bagay nou dakò, men n ap avanse pou nou jwenn yon pwopozisyon ki reflete revandikasyon militan yo, ki reflete revandikasyon pèp yo, e n ap avanse pou nan semèn sa a nou fin konkli sou kesyon sa a e pou ke nou montre ke nou se yon opozisyon responsab. Opozisyon sa a ki ap lanse mesaj li pou yo jwenn prezidan, premye minis, lanse konferans nasyonal, lanse tout pwosè masak yo pou yo rive nan yon lòt repiblik, nan yon lòt, nan yon chanjman, nan lòt eleksyon, ebyen opozisyon sa a, li responsab. E se poutèt sa l ap di kominote nasyonal, kominote entènasyonal, apre 7 fevriye, se pa responsablite politik yo sèlman n ap pran. N ap etabli sekirite nan peyi a de fason jeneral, sekirite piblik, kote ke bandi yo pral nan prizon, popilasyon an l ap flannen nan lari. Sekirite sosyal, kote sa k pa konn jwenn yo, yo pral nan yon sitiyasyon ke Leta ap aji pou yo jwenn. Sekirite jidisyè, e pa jij de lekip ki pwale kounye a, ebyen se jij k ap gade sa w fè e kèlkeswa koulè w k ap pran desizyon an an fonksyon de sa w fè. Sekirite fonsyè pou tout moun nan peyi sa a ka gen yon ale mye e sekirite ekonomik kote ke pou chodyè a rebrase. Nan sans sa a, mwen panse ke n ap travay e n ap rive, men annatandan, mobilizasyon an l ap rapousuiv ni nan Latibonit, ni nan Nòdwès, ni nan Nò, ni Nòdès, ni Sant, ni Lwès, ni Sidès, ni Nip, ni Okay, ni Grandans, e vle pa vle, 7 fevriye 2021, fò l arive. Zansèt nou yo kite yon lang pou nou. Lang sa a gen yon pakèt richès ladan l. Etan done ke se yon lang ki konstwi nan batay anndan koloni an, lang nan prevwa yon ansanm de zouti batay pou nou, pou nou itilize lè n nan goumen. Gen yon pwovèb nan lang kreyòl la ki di pise gaye pa fè kim. Nou pa itilize pwovèb sa a, nou chita n ap pise se vre, men tout pise n ap pise yo pa fè kim. Yè, pandan tout jounen an, elèv lekòl nan Pòtoprens toupatou ap fè manifestasyon. Manifestasyon paske Jovenel Moïse ak ekip gang phtk a deside elèv yo se youn nan prensipal sib yo genyen. Nou wè ki mòd moun ki nan rejim phtk yo bay responsablite kòm chèf. Nou wè moun sa yo lè moun al lekòl se pi gwo peche w te ka fè nan peyi a. Donk y ap dekouraje timoun yo nan kidnape yo, nan tire yo. Yè yo tire yon timoun nan Monwi e nou kondane sa. Men nou pa ka rete nan stad ap kondane, kondane, ap kriye sèlman. Timoun yo montre nou wout la. Yo pran lari y ap manifeste. Y ap rele aba kidnapin. Y ap rele aba Jovenel papa kidnapin. Aba Martine manman kidnapin. Yo rele aba jout, m pa konn kisa yo te di jout la ye. Kòm youn nan gwo bawon k ap sipòte kidnapin anndan peyi a. Pandan timoun yo t ap manifeste a, etidyan yo te chita lakay yo. Pwofesyonèl yo te chita lakay yo. Jounalis, ou te nan lari a kòm jounalis, men pa kòm sitwayen ki t ap pote kole nan manifestasyon sa a. Pèsonèl politik yo tankou mwen menm e lòt kanmarad ki la yo, nou te lakay yo, timoun yo te pou kò yo. Yo manifeste paske yo kidnape yo. Yo touye Gregory Saint Hilaire, etidyan yo manifeste pou kò yo. Yo fè de twa jou ap manifeste, kat senk jou ap manifeste pou kò yo, finalman bagay la mouri la. Yo mache Yo pran pastè, yo kidnape pastè. Pastè fè manifestasyon pou kò l, nou tout lòt sektè yo nou rete n ap gade pastè k ap fè manifestasyon pou kò l. Yo antre lòt jou nan zòn Tòranba, kote yon mè ap dòmi anndan chanm ni. Yo antre yo kidnape l nan Kafou. Enben, sektè politik la kanpe, nou tande relijye sa yo ap manifeste, elèv kanpe, nou tout kanpe, epi chak jou nou fè 2 gout pise. Men pa gen kim ki ka fèt. Komèsan yo se pa yo y ap pase. Ou gen malèrèz machann yo ki anba lavil la, ki nan mache Petyonvil, nan divès mache ki genyen. Yo oblije 1 peye lameri pou yo gen plas la, 2 prepare lajan chak jou pou bandi vin fè resèt. Lè yo antre lakay yo, yo pa gen kòb menm pou y al bay pitit yo manje lakay yo. Yo manifeste kont kidnapin nan. Men yo manifeste pou kò yo. Maten an m t ap tande yon jounalis sou youn nan radyo nou yo. Yo ba l yon bal nan zye. Li an difikilte kounye a la pou l kapab fè operasyon an. Yon jounalis, yo, polisye a vize l nan zye anfas li, li pete zye a. Yon jounalis. Semèn sa a genlè se kwa pa jounalis y ap pote. Paske y ape mache bat jounalis, kraze aparèy, kraze telefòn. Sektè politik la ap kanpe l ap gade jounalis ki pral manifeste pou kò l. Elèv yo ap gade jounalis ki pral manifeste pou kò yo. Lòt pwofesyonèl komèsan pral gade jounalis ki pral manifeste pou kò yo. Jounalis yo pral fè de twa gout pise k ap gaye men k p ap fè kim. Nou wè yo kidnape polisye. Polisye yo, yo tire yo, yo kidnape yo. SPNH fè ti manifestasyon l pou kò l. Gen de lè pèp la akonpaye l, men lè pèp la fin akonpaye l, kou pèp la ap fè pa l, lapolis la debake sou nou, se baton, se gaz. Bon bal. Donk yo redwi pou ofiramezi y ap fè ti bagay pa yo pou kò yo. Pise gaye sa a, li pa pral fè kim tou. Manman ak papa pitit ap kriye nan tout peyi a. Yèswa nan Dèlma 40 B, yon malèrèz ak tout mari l ki fè yon vye depo, k ap pran bagay pote lòt bò vin la pou moun, yo vini, yo vòlè anviwon 13 moun, yon kontenjan 13 moun, machin, plak sèvis leta, yo di, zo reken. Enben, moun yo priye, yo di mèt pran tout bagay. Kite mesye a k tou malad. Mesye a yo pran li ale avèl, li se yon kidnape anplis. Men moun sa yo ap kriye pou kò yo. Moun Dèlma 40 B bloke, tout lòt ri yo lib. Nou la maten an pou n di nou se pou n tounen nan tradisyon zansèt nou yo pou n al chache zam batay la. Yo di nou pise gaye pa kimen. Moman an rive pou nou tout fon sèl pou n fè goumen an. O nivo de lopozisyon, nou kreye yon platfòm. Nou rele l Komite pou respè konstitisyon an. Nou te ka rele l platfòm sitwayen. Platfòm sa a pa limite sèlman a politik. Nou bezwen wè elèv lekòl yo k ap delege moun anndan platfòm sa a pou vin chita planifye aktivite mobilizasyon. Nou bezwen wè jounalis ki voye delege yo anndan platfòm sa a pou n planifye aktivite mobilizasyon yo. N ap tann pwofesyonèl yo, polisye, n ap tann nou anndan platfòm sa a. N ap tann pè yo, pastè yo, oungan yo, de avoka. Tou lè kò de pwofesyonèl delege moun anndan platfòm sa e pa pou nou li ye, se pa zouti pa nou, se yon zouti sitwayen nou mete kanpe pou n fè de zaksyon ki kapab bay rezilta n ap chache yo. Li lè li tan pou n sispann pise pou kò nou pou l pa fè kim. Donk nou menm nou bay le ton o nivo de lopozisyon. E n ap tann tou lè pati politik de lopozisyon ki di yo nan batay 1 pou voye Jovenel ale, 2 pou kraze rejim phtk, 3 pou demantibile sistèm kraze brize, sistèm eksplwatasyon sa pak an pak. Donk nou lanse apèl la, n ap tann nou kanmarad jounalis, n ap tann elèv yo, n ap tann di tout relijye yo, n ap tann jounalis yo, n ap tann pwofesyonèl yo an jeneral a lenteryè de sèt grand platfòm ke nou rele Komite pou respè konstitisyon an. Mèsi anpil.